Zanmi m yo, kòman nou ye? Kòman nou ye? Nou anfòm? Jis, men kòman n ap montre w kijan ou kapab prepare yon epis lakay ou, ok? Se nan 2 kivèt nou gentan mete yon kivèt nan blendè a, dakò? Nou gentan mete youn nan blendè a, la nou genyen lwil, nou gen safran, nou gen jenjanm, nou gen sèl, nou gen 2 grenn magi, nou genyen vinèg ki nan tas la, ok? Se konsa ou kapab blende epis lakay ou san sa pa deranje w. Sa se pit pèsi yo ki nan lòt ti bòl sa. W ap wè nou met tout bagay yo la, pwavon jòn, pwavon wouj, lay, tout se sa. Se tout engredyan sa yo, pwawo, pou epis w ap bezwen pou kapab prepare epis ou. Dakò? Se konsa nou moutre w li la, nou pral blende li pou kapab wè kijan pou prepare epis lakay ou san pwoblèm. Ok? Dakò, mèsi. Mete vinèg. Mete vinèg la la. N ap ajoute vinèg la la. N ap ajoute lwil. Se a lwil pou nou fè l, pa mete dlo pou epis la kapab pa gen move sant, ok. Kòman epis wa ye la. Nou pral mete lòt engredyan yo kounye a. La n ap mete pèsi yo. Ou konnen pèsi a fen li menm, li t ap enpoze blendè a blende. N ap ajoute pèsi yo ladann la kounye a.